Cheri, m pa konprann. Poukisa? Pase m wè w vin la, ou te konn manyen m, ou te konn pase men sou mwen, m wè pa gen sa yo ankò. Oh, nan lari m te konn fè sa deja? Ebyen, poutèt sa menm, jodi a, m ap pwofite okazyon pou nou kase yon randevou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Alè, lè nou kase randevou a, lè a wa wè, men pa nan lari a pou m jis ap manyen w, pase men sou w, pa. Ebyen, m te toujou konn wè w wi. Konn lòt semèn nan, m pral rele epi w yon lòt machin pou mwen. Ou konprann, paske sa m gen la m ap ba ou l. Ok cheri. M ap ba ou l paske ou se youn nan fanm m renmen anpil. Mwen menm tou. Lòt semèn pou m di w bon cheri. Semèn dènyè, m wè yon jennonm pandan m chita sou plas la ki vin kote m. Ou pa gen lajan, ou pa gen kay, ou pa gen machin, li bezwen fanm. M di m pa fè vi sa yo. Mwen menm byen materyèl m bezwen mwen menm. Kèt, ou di w gwo pawòl la cheri. Ban m poze w kesyon. M ap tande w cheri. M pa konn si se poutèt ou te fache avè m lotrejou an, m te manke jwenn ti krèm nan. Wi, m te manke jwenn li. Enben lotrejou ki bò nou te ale? E nan yon bar nou te al bwè, nou te jis al bwè. Ki bò ou pa t ap ka jwenn ti krèm? Non, e avan sa wi, avan nou t al nan bar wi. Ok. M pa renmen lè w fache avè m cheri. Ou wè lè w fache avè m, se kòmsi e Kris ki nan lagè ansanm avèk Satan. Epi Tony Mix antre l kraze sa plat. M pa renmen jan de bagay sa yo. M toujou vle pou mwen menm avè w toujou an amoni, youn fè ti manyen lòt. Bizou. M kontan ti bo w fè pou mwen an cheri. M kontan anpil. E m santi m satisfè, m santi m rejwi. E m espere ke demen si Dye vle, demen si ou pa gen travay pou fè lakay ou? Demen, non. Ou pa gen lave pou fè? Mwen menm ke m t ap lave depi n ap sòti. Ah, ok, sa m konnen. E kounya ou anvi fè m santi ke ou renmen m tout bon? Eske se pou machin nan ou renmen m? Oh non! Baby m pa renmen w pou machin nan. M renmen w paske m vle w nan vi m. Men baby tande w bagay, men san machin nan tou, ou wè si pa gen machin nan tou? Ou konprann sa m di w la wi? Mwen vle machin nan tou, mwen bezwen machin nan. Ou wè baby, jan m bezwen w nan konsa tou m bezwen machin nan. Tout ladan l cheri, tout ladan l. Kay, machin, tout ladan l cheri paske byen materyèl m bezwen tou cheri. M bezwen w, m bezwen byen materyèl. Lotrejou m pa t konn jwenn jan de afeksyon sa yo nan men. Enben, on jou pou sa. Demen si Dye vle. A kilè n ap soti? Bon. Zòn 3 zè. 3 zè. Wi. Nou pral nan otèl. Pisin pa ladan. Chanm. Nou pral nan chanm. Bon, sa w vle cheri. Nenpòt sa w pran, m dakò. Chanm li ye. Chanm li ye cheri. E sa ka rive nou bwè, nou manje, men chanm. Ou konprann? Nou pa pral nan ti otèl raz kote nou t ale anwo a ki pa gen chanm. Nou pral lòt kote. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non. Dakò. Ok cheri. M pap ka viv san ou, m pap ka viv san byen materyèl yo tou baby. Ok cheri, m konprann. E cheri, ban m di w pawòl. E si toutfwa yon jou ou ta vin aprann konnen m pa gen anyen vre, kòman sa, kòman w ap santi w? Oh non cheri, ban m di w. M renmen byen materyèl yo tou, men m renmen w avè paske ou k fè byen materyèl yo pa byen materyèl fò. M renmen w, ou tande? Ok. Dayè si m pa t renmen w, m t ap pran sa m t ap pran epi m kite w. M renmen w cheri dayè. Ok, poutèt sa. Mwa, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Men ann ale non, m ale wi cheri. Men baby, ann ale pou n. Kèt cheri, sa w panse anvan n ale, si n ta fè yon ti pwomnad, sa ap deranje w? Sa fè nou du bien cheri, ann ale. Vin la non baby. M kontan, m santi m rejwi, m kontan. E se yon plezi tou dèske nou rankontre aprè midi an. Mèsi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Anben, dakò.